Eze, kòman ou kapab si nèg dyaspora li nan Kanada, kòman li kapab ede Bon, premye sa pou yon dyaspora fè nan moman, se kòmanse sansibilize lòt dyaspora ki deyò yo, eksplike yo reyalite sa ki gen an Ayiti an. Se reyalite sa yo jodi a pou nou gade. Èske nou wè kote yon moun ap dòmi? Eskize, kòman w ye? Tande, tande. Tande, tande. Basil, ou wè jan w pa moun nan bay mwen an, pa gen pwoblèm. Wè sa se kay li, e kote l ap dòmi. Gade pou wè. Gade kote yon moun ap viv. Gade kabann ke l ap dòmi an. Gade, gade sa yo. Èske w wè ak ki baz kabann nan fèt? Men kote l ap dòmi an. Men kote l ap dòmi an. Kòmsi, jodi a, jodi a, nèg yo p ap kite nou wè sa yo. Yo p ap kite nou wè, yo p ap kite lemonn antye wè kòmsi kote yon Ayisyen ap viv men ki se pitit peyi a. Èske gwoup nèg sa yo, pil siwo libanè sa yo, melanje avèk politisyen sa yo, èske se sèl yo menm ki te pitit Desalin? Èske li menm tou l pa yon Ayisyen? Èske mwen menm mwen pa yon Ayisyen? Jodi a, se sa pou nou konprann. Nou remake ke pale anpil la p ap mennen okenn kote. Jodi a, batay la se avèk zam n ap fè l e se a zam n ap rive libere peyi sa. M ap vini, m ap retounen kote w pou m kapab vin antre bagay lopital. Eskize. Men, lè w pran misye, lè w pran timoun sa, ki avni l? Nou wè ki avni l? Ki avni l? Ki avni l? Li pa al lekòl. Li pa al lekòl. Li pa gen edikasyon. Nan 5 an, nan 10 an ankò, kisa nou vle l fè? Nèg k ap dirije peyi an, nèg ki rele tèt yo boujwa, jodi a, ki ap itilize gwo kòb pou asasinen m. Politisyen ki met tèt yo a boujwa sa yo pou asasinen m. Avan menm ke nou asasinen m, ki plan nou gen pou timoun sa? Ki plan? Ki avni misye? Ki avni l? Kot avni l? Ki avni l? Men, èske nan Kanada, èske Kanada nan peyi w ou konn wè timoun ki sal konsa? Ou janm wè sa Kanada nan peyi w? Non. Enben, poukisa Ayiti pa ka tankou Kanada? Jodi a, kisa k met Ayiti nan eta l ye la? Se pa okenn Ameriken, se pa okenn Kanadyen k met Ayiti nan eta l ye la. Se 100% siwo libanè yo, melanje avèk politisyen tradisyonèl yo. Movèz gouvènans pandan plis pase 50 an ki met peyi Dayiti nan eta sa l ye jodi a la. Se yo k met pil timoun sa yo konsa, se yo k mete n ap dòmi nan mòd kay sa yo. Se yo k met zam sa yo nan katye popilè yo. Zam sa yo k nan katye popilè yo, kiyès ki mete yo? Se nèg n ap rele boujwa yo. Se nèg n ap rele politisyen yo. Yo met zam sa yo nan katye popilè yo e ke pou yo kapab regle enterè pèsonèl yo. Pou yo kapab kontwole sistèm nan. Jodi a nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou chwazi pran zam sa yo pou nou itilize l kont moun ki te mete nou nan men nou an e ke pou nou libere peyi sa. E se pa san rezon ki fè w wè yo itilize medya entènasyonal, yo itilize medya lokal, yo itilize òganizasyon dwa moun e ke pou fè manti sou nou pou yo ka detwi nou. Se paske n ap defann sa yo. Se sa yo n ap defann. Èske paske m mande bon jan kay pou nou rete? Èske paske m mande bon jan dlo potab e ke pou nou bwè? Èske paske m mande bon jan inivèsite, bon jan lekòl pwofesyonèl, bibliyotèk, pak datraksyon pou timoun nou yo gen kote pou y al pran lwazi? Èske se sa k fè de mwen yon kriminèl? Enben, si se poutèt sa k fè y ap di m se yon bandi, m se yon kriminèl, m ap mouri kriminèl e m ap kontinye goumen kont moun sa yo. Òganize yon rankont avèk tout pitit nasyon an, san distenksyon okin. Tout moun sipoze ladan l. E se sa nou menm n ap mande. Yon fwa ke Ariel Henry demisyone, paske nou mande demisyon Ariel Henry, se pa paske nou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Ariel Henry. Ariel Henry se yon medsen ki gen itilite l ki ka itil peyi a. Nou mande demisyon Ariel Henry paske non Ariel Henry site nan asasina prezidan Jovenel Moïse. De ce fait, ou menm nan peyi w Kanada ou konn sa deja, si yo ta site non premye minis nan asasina a, rapid li t ap oblije demisyone. Ebyen menm jan an tou jodi a valè sa yo n ap defann li. Ariel Henry sipoze demisyone poutèt sa. Li gen yon minis ki se minis enteryè. Yon minis, 2 ministè ki osi enpòtan. Enteryè e jistis peyi an. Non minis sa site nan kidnaping. Minis sa sipoze demisyone pou l al reponn kesyon lajistis. Yon fwa ke Ariel Henry demisyone, tout kouch viv nan sosyete a ap chita n ap òganize nou pou n vin avèk yon gouvènman e ke tout moun aksepte yon gouvènman ki ap gen yon misyon byen espesifik. Premyèman, sekirize peyi a paske ki plonje nan yon kidnaping fewòs, moun pa ka viv, y ap mache kidnape moun tout kote. Jodi a, pèp la ap rele anmwey akoz de kidnaping. Tout pi gwo pwoblèm peyi a gen nan moman se kidnaping. Jodi a, nou bezwen yon gouvènman ki ka chita pale avèk tout moun pou nou jwenn yon solisyon pou nou rezoud pwoblèm kidnaping nan epi kreye yon klima sekirite pou ki pèmèt ke nou ale dwat vè lè eleksyon. Konsa, ap gen yon gouvènman kredib, onèt, k ap sòti nan dè eleksyon onèt e kredib. Sèt fwa si n ap mande kominote entènasyonal la pou yo pa fè enjerans nan bagay entèn peyi Dayiti, nou menm pou n ka chwazi pwòp dirijan pa nou. Hey man, move! Sa pa fè sans. A la salos! Li fon ti bagay telefòn. Men non. Ok, paske tout bagay fini. E la, la, e biznis yo k la. E biznis yo, pandan y ap fè milyon, men, e biznis yo k la. Jodi a se sa yo, e sa yo n ap denonse. E sa yo n ap denonse ki fè yo itilize sistèm nan pou yo fè m pase pou chèf gang. Se sa yo n ap denonse, yo itilize sistèm nan pou di nou se chèf bandi. Se sa yo n ap denonse ki fè yo itilize sistèm nan, yo itilize òganizasyon dwa moun e ke pou yo mete rapò sou nou. Fè vye rapò, rapò ki pa gen anyen pou wè ak laverite. Jodi a mwen anndan Lasalin, se Lasalin sa ke yo te di m fè masak la. Jodi a yo itilize òganizasyon dwa moun pou fè manti. Men reyalite a, men peyi an. Ok, men kijan moun pèp ayisyen ap viv. Mezanmi, nèg abone an. Nou lage, nou lage. Le 3 novembre 2021. Lettre ouverte à l'opinion nationale et internationale. Mesdames, Messieurs, citoyens, citoyennes d'Haïti et du monde entier. Conscient du phénomène d'appauvrissement continuel et progressif affectant principalement les classes pauvres. Conscient de l'urgente nécessaire de libérer la République d'Haïti placée sous la férule de la bourgeoisie comprador, parasite, mercenaire et réactionnaire. Conscient que le pays n'ira nulle part sans une vraie révolution apte à jeter les bases d'un nouveau départ à l'instar du Rwanda. Conscient que le gouvernement actuel, ayant à sa tête le Premier ministre, M. Ariel Henry, ne fait qu'envenimer ou empirer la situation du pays au lieu d'apporter des améliorations utiles. Se référant donc à ces quelques considérations, nous, leaders de forces révolutionnaires G9 an Fanmi et alliés Manyen Youn Manyen Tout, voulons un changement draconien du système politique haïtien, pouvant garantir l'existence d'un vrai État démocratique et d'un réel État de droit et prospère, à l'instar de ses pays amis, notamment les États-Unis d'Amérique. Loin de là l'idée fondée, loin de là l'idée de terroriser la population. Nous luttons pour sortir Haïti du joug de la pauvreté systématique, fondée sur la base d'un complot ourdi entre les politiciens traditionnels et cette bourgeoisie corrompue, pourrie, pervertie, qui, au lieu de s'intéresser à la construction d'écoles communautaires de qualité, d'écoles professionnelles, de bibliothèques, de parcs d'attractions et de loisirs, prennent un malin plaisir à fournir des armes et munitions aux jeunes vivant dans des quartiers défavorisés pour servir à leur cause personnelle. Ils utilisent la pauvreté liée au manque d'encadrement de ces jeunes pour pérenniser le système peze souse qui ne prête le flanc à aucune contestation, aucune idée de changement, car le dit système refuse catégoriquement l'autre. La compétition saine, autrement dit, le marché de concurrence. La liberté d'expression ou les opinions contraires, une portion infime de la population détient toutes les richesses du pays, au détriment de la masse défavorisée, qui ne sait à quel saint se vouer pour échapper à ce maudit système qui ne fait qu'aggraver les inégalités et dresser les obstacles à l'inclusion sociale. Nombreux sont ceux qui tentent de critiquer et dénoncer le système. Mais, hélas, le rapport de force est toujours favorable à ses bourreaux qui contrôlent la presse, les organismes de droits de l'homme, l'appareil judiciaire, les politiciens traditionnels, tous étant à leur solde, contrôlant même les élections pour placer les subalternes qui n'ont aucune allégeance envers le peuple, sinon qu'envers ces gardiens du système. Nou, lidè de fòs revolisyon G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, savons pertinemment qu'un jour ou l'autre, la mort frappera à nos portes. Mais juste avant, nous nous sommes évertués à lutter aux côtés de ce peuple zombifié, déprimé, pour l'aider à prendre conscience de sa situation d'exploitation, dans la perspective de révolutionner ce système. L'histoire retiendra que nous avons combattu le bon combat et que nous avons achevé la course en beauté. À l'instar des guerriers de l'indépendance, nous mourrons la tête altière et haut les fronts. À cet égard, nous profitons de l'occasion pour inviter les Nations Unies en général et les pays dits amis d'Haïti, notamment les États-Unis d'Amérique en particulier, à s'inscrire dans cette page d'histoire en tant qu'alliés loyaux qui veulent le bien-être de la population haïtienne en divorçant avec le statu quo. L'opinion publique nationale et internationale dira que vous avez fait œuvre qui vaille en aidant la libération d'Haïti. D'autres pensent que le Force Révolutionnaire G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout est un groupe de bandits armés qui sèment le deuil et la terreur au sein de la population haïtienne. C'est ce que les défenses du système laissent comprendre à l'aide de la presse impulsive qui, en quête de sensation, mène la course du scoop. Pourtant, cette même presse reçoit régulièrement les gangs réels, composés de ses politiciens traditionnels à cravate, associés à ces bourgeois compradors qui ne jurent que par la défense de leurs intérêts mesquins, tout en faisant fi des attentes et desiderata du peuple haïtien. Il existe un bouquet d'euphémismes pour qualifier ces gangs en costume, appelés hommes d'affaires, hommes de couleur, moun anwo, boujwa, antreprenè, klas posedant, envestisè, jan sivilize, moun santi bon, alors que, s'agissant de l'autre, il lui est attribué les qualificatifs péjoratifs, gang, bandi, nèg anba, nèg andeyò, nèg fèy. C'est le monde des Ti, Ti Joseph, Ti Pyè, Ti Jan, à ne pas confondre avec le ti affectif. Fort de ces considérations, Nous, les leaders de forces révolutionnaires, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, exige illico la démission du Premier ministre Ariel Henry. D'autant plus que ce dernier est soupçonné d'avoir participé à l'assassinat odieux et crapuleux du président de la République, Son Excellence Jovenel Moïse, orchestré par les défenseurs du statu quo. De plus, l'un des membres de son cabinet ministériel, le ministre intérieur et des collectivités territoriales, également ministre de la Justice et de la Sécurité publique par intérim, Monsieur Lise Quitel, semble être impliqué dans l'enlèvement du pasteur Jean Ferré Michel. Au prix du sang, nous allons déloger Ariel Henry de la primature. Et après, les clés du pays sera remises à une nouvelle classe d'hommes et de femmes de la société civile qui auront à jouer la carte de la bonne gouvernance susceptible à sortir le pays du bourbier dans lequel il patauge depuis bien des lustres. Nous ne menons pas cette lutte de manière réactionnaire et pour satisfaire un groupe d'intérêts, mais pour faciliter une autre Haïti ou matérialiser le rêve de Valérie Numa, Daly Valet et tant d'autres. Une nouvelle Haïti est possible. Ainsi, les générations présentes et futures pourront connaître des jours meilleurs. Sur ce, nous invitons les victimes du système social à se solidariser avec les leaders de forces révolutionnaires G9 an fanmi et alliés, manyen youn, manyen tout, pour sortir le pays du chaos et ou de cet esclavagisme mental à conséquences somatiques catastrophiques. À ce stade des débats, l'arme de la dialectique se révèle impuissante pour renverser la vapeur. D'où le choix de forces révolutionnaires G9 an fanmi et alliés, manyen youn, manyen tout, d'utiliser la dialectique des armes pour sauver enfin Haïti, tel que l'armée indigène l'avait fait à la veille du 1er janvier 1804. Au grand mot, les grands remèdes. À bon entendeur, salut. Ne doutant pas que notre démarche retiendra votre meilleure attention, et afin que nul n'en prétexte ignorance, nous, leaders des forces révolutionnaires, G9 an fanmi et alliés manyen youn, manyen tout, nous vous prions d'accepter, madame, messieurs, citoyennes, citoyens du monde entier, l'expression de nos attachements viscéraux à nos ancêtres haïtiens, à notre bonne santé mentale, de notre lucidité, de profond sens patriotique et de nos salutations véritablement distinguées et sincères. Vive Haïti, vive l'esprit du père de la nation Jean-Jacques Dessalines, vive la diplomatie, vive force révolutionnaire, G9 an fanmi et alliés, manyen youn, manyen tout, vive la révolution. Jimmy Cherizier, porte-parole, force révolutionnaire, G9 an fanmi et alliés, manyen youn, manyen tout. La. Fòk yo òganize yo pou yo vin patisipe nan batay sa k ap fèt, batay reyèl pou chanje peyi Dayiti. Kontrèman a sa politisyen tradisyonèl yo ap fè kwè, kontrèman a sa boujwa santi, boujwa kowonpi yo ap fè nou kwè, ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, se yon gwoup gang k ap teworize popilasyon an, nou di non, batay sa a se batay dyaspora yo, e ke yo menm pou yo kapab tounen nan peyi a, pou yo vin envesti, e ke pou nou kapab lanse ekonomi peyi sa, e ke pou nou kapab met peyi sa sou wout devlopman. Mèsi. M renmen nan ti texto sa CG a voye ban mwen an, li di l tèlman pa manje fèy, menm legim li pa manje. Paske l pa vle nan manje legim nan ka glise met fèy ladann. Kreyòl pale kreyòl konprann. Li di menm li menm m te konnen an se menm li menm ki tounen la. Li tèlman alèji a fèy menm legim li pa manje l pa vle nan legim nan yon moun ka glise kèk grenn vye fèy nan legim nan pou al gate sanl, pou al gate tanperamanl. Pral gen repons wi. Rete pou n wè. Rete pou n wè si pa pral gen repons. E vakabon isit fò n jwenn yon solisyon a vakabon isit mèt la. Paske non sèlman peyi a ka pran dife nan men nou, ou nou menm k ap bay nouvèl la, nou pa konn si pa gen yon depo gazolin dèyè do nou an la. Esploze l esploze la, tout moun pran. Tout moun pran. Lè kay ou fin boule, machin ou fin boule, kiyès k pral achte l ba ou? Leta sa k pral achte bagay ba ou, k ap kotize kòb pou al peye mawozo an. E leta sa k pral jwenn kòb pou achte machin remèt moun, pou achte kay remèt moun. Ou konprann? E mawozo di l p ap pran kòb li san pa pran goud. Bon, pa gen goud ladann mawozo, m pa konn poukisa w di san pa pran. Genlè se w ki konte kòb la, ou genlè p ap ka konte l. E ou k met goud la, wi. Bon Dye tande m t annik parèt a kòb la, m di yo, m di yo men de ti egzèsis pou n fè pou mwen. Reyini tout 400 la. Ekri 1 milyon dola pou mwen nan lang franse, epi ban m 3 moun ki ka konte kòb la nan baz la. Ou konprann? Youn nan nou vin ekri 1 mi, e konbyen? 17 milyon? 17 milyon. Youn nan nou vin ekri 17 milyon dola pou mwen an ayisyen, epi ban m 4 moun ki ka met ansanm pou konte kòb la. Misye di l p ap pran san manke, e pa yon goud lesko. Se yon cents. San manke yon dola. Sa n ta di cents, paske pa gen goud lesko. Si w di goud lesko, ou ka pran se 17 milyon fèy bourik wi mèt. Fò w byen esplike wi. E tout w ap di san manke yon goud la, yo ka panse se 17 milyon ayisyen. Nèg yo t ap manje, yo bwè, yo fimen, yo di m, e pa de twa la navèt k ap fèt la a non. Nèg an tchoutchout la a wi. Nan moute desann pou kapab konn ki kote yo pral fè yon kout nas la a pou ta kapab, bon, bon nèg tèlman ap reflechi kout nas, yo genlè menm anvizaje pou ta moute gaz la. Pase, yo wè tès pressing nan. Bon, ou pa ka di poukisa, bon, ou achte l a 500 dola mèt la. Mwen menm. Si w achte l 500, e pa si yo mete 10 dola sou li. Non. Bon, yo gen dwa teste, teste pou wè nan ki nivo nou. Kouman, nan ki nivo nou rive. Si w achte l, n ap goumen pou li pou 500. Gen nèg k achte l 550, gen nèg k achte l 600, m tande. Ti bousta, ti bousta piti a, gon chofè moto k di l t achte l 200 dola met nan moto l. Bon, si n achte l konsa, si yo mete yon 10 dola, li p ap tèlman grav. Gen dwa se la a y ap teste nou pou wè nan ki nivo nou rive. Ou konprann? Wi, gen dwa se teste y ap teste nou. Paske nèg ap chèche yon, paske fòk kòb la bay. Kòb la bay, blan yo kòmanse ap kale je sou otorite la. Bay blan sa ka fè nèg pèdi chèf yo la. Ou konn nèg isit jan yo renmen chèf yo papa. Oh oh. Gen nèg la yo menm fè menas di y ap ranplase, y ap voye lòt moun. Ou konprann? Yo gentan site Gary, ou konprann? Conille ap pale, Paul ap pale. Yon pa donk bay nèg la tranblat. Se pou bay nèg la tranblat. Se nou wi k pral peye kòb la pou misyonè yo. Ou wè m te di w, m te, se sa m te plis pè a. E sa fè Tristan Bernard se yon nèg mwen renmen anpil. Li di ke deux choses m'étonnent dans la vie ici-bas, l'intelligence des bêtes et la bestialité des hommes. M panse se bestialité des Haïtiens li t ap ekri. Bon, kòm Tristan pa t ko konnen lè n ap fè betiz nou. E nou, e nou k ap kole chen sou chat la pou bay lanmò 17 milyon an. M pa konnen si minis Kitèl fè yon ti pale ak li pou ta fè yon rabè pou nou. Bon, minis Kitèl menm se yon nèg pou nèg pran paske nou genlè p ap veye yon espas la n pran ni pou n ta mete l devan kamera pou l pale avèk Mawozo paske mesaj li yo genlè touche kè. Misye genlè gon gon ladrès, gon teknik, gon mani, gon jan l lanse mesaj li yo. Paske mwen menm dèfwa m konn fè yon jan pou m touche kè yo, sa konn pran tan. Men minis Kitèl menm depi wè l annik fin pale a. Ou konprann? Epi priyè l, priyè l mache vit. Li te di l pral priye. E pou pastè a, madanm sou jenou, tout moun sou jenou. Epi vrèman vre, bim! Liberasyon. Ou konprann? Ok. Donk, la, si se nou, mwen m panse se te ameriken ki t ap fè yon jan pou bay kòb la, demele gèt li pou l pran moun li an. Bon, si se nou, si se nan dada nou ap se sa ye la, nan eta nou ye la, konprann? Nou oblije jwenn kèk moun ki ka pale ak moun yo pou yo ta fè yon rabè pou nou. Ou konprann? Pou Mawo ta fè yon rabè pou nou, konpè Mawo fè yon rabè pou nou, paske se nan dada nou ap se a ye wi. Bagay la pa sou kont blan ankò non. M kwè blan menm gentan bay nèg yo delè la pou misyonè antre lakay yo wi. Nèg tèt nèg cho kouvè l ap chèche dola ameriken la. Ou konprann? Premyè fwa l pa t di l te fè yon ti pale avèk yo, l te di yo te nan bon kote, yo te nan bon kay ki gen friz, etsetera. Yo pa t, m te di pa mete yo, mete yon lòt kote. Wi, li pa pale a Mawozo ankò. Bon, m pa konnen. Enben rele minis Kitèl non pou n konn nan ki pwen bagay la ye paske animal nan mal nan mal nèt. M panse te blan yo men kòm e nou menm. Se nou. Se nou k pral bay tout bagay. Kou a chanje nan legliz lan, lidè relijye yo ap adapte yo a nouvèl reyalite peyi a ap viv jodi a, reyalite ensekirite a ki pa sèlman yon senp mo mesye, se yon reyalite ki pa epanye okenn moun k ap viv jodi a an Ayiti. Se lapè total lakay fanmi yo, kote tout moun pè e yo plis ke twomatize aprè atak ki rive wikenn nan kont lekòl men yo sou Boudon. Aprè legliz, se tou pa lekòl pou sibi zak bandi yo. Kòm dabitid, reyaksyon yo pa manke, reyaksyon pou fè anyen answit, piske nou abitye ak reyaksyon sa yo aprè yon evenman dramatik. E se petèt sa ki eksplike kidnapin nan kontinye pou la pli bèl. Maten an ankò, n ap reveye avèk kri, rèl yon madanm yo kidnape pitit li dimanch swa nan zòn Montay Nwa. Se Fednel Moïse. Madam Teramo, bonjou e ou avèk nou maten an. Rèl ou rive deja nan zòrèy nou e nou vle ba ou okazyon pou pataje l avèk peyi a. Ou di nou yo kidnape pitit ou depi dimanch, se sa? Wi. Eseye pale pi fò, e wi, nan ki sikonstans yo kidnape pitit ou, kibò l t ap soti e kijan sa rive? Pitit la se sot lakay mwen, li te sot legliz, li vini. Pandan l vini, li vini, l fè yon bon ti tan lakay la, epi l di, Manman, m pral sòti wi, m pral benyen pou m sòti. Men li di m gon kote ki rele nan Platon nan Montay Nwa, li di m konsa se la l prale. Lè l soti nan Platon, li desann nan legliz la paske l t al nan lajenès. Pandan l sot nan lajenès, li rive Tèdlo, li t al pote yon komisyon pou yon moun. M pa konnen si se pandan l ap monte yo sa rive, m pa konn ki lè sa rive. Wi, piske nou konnen gon koup yo kidnape nan zòn sa, se pa pitit ou a, se pa sa, se pa, anfèt pitit ou a pa t gen moun avèk li. Non, pitit mwen pa t gen moun avèk li. Kisa misye fè kòm aktivite? Bon, li aprann dwa, men li poko travay sou li. Li nan legliz. Yo kidnape l depi dimanch e nou pale a ravisè yo, nou gen kontak avèk yo, yo fè nou demand ranson deja. Cecile? Donk depi dimanch ou di yo kidnape pitit ou, èske ou gen kontak avèk moun ki kidnape l yo? Wi, yo te rele mwen lendi a katrè. Yo te mande m yon montan, yo mande m 500 000 dola. Men mwen menm mwen pa gen kòb sa, menm si m ta pran tout fanmi bò manman l, fanmi bò papa l, nou p ap jwenn kòb sa. Paske nou pa gen anyen ditou. Sa ou te vle pale maten an e ki mesaj ou vle lanse? Mesaj m ta vle lanse, m ta di yo silvouplè, si yo ka relache pitit la pou mwen silvouplè Bondye ta beni yo, paske nou menm nou p ap jwenn, nou p ap jwenn kòb sa pou nou bay, e pa paske nou pa gen volonte, se paske nou pa genyen, paske pafwa nou konn rete menm dife nou pa ka limen lakay nou, men dimanch lan lè Fednel sot lakay nou, menm manje l pa t manje. Pale a pitit la. Wi, li pale avè l. Non, li pa pale. Èske li pale avè l? Li pale a bandi yo. Li di, ou pale a pitit la? Ou, yo fè w tande vwa l? Non, yo pa fè m tande vwa l non. Yè swa yo rele m, yo mande m sa m di. M di m pa ka di anyen. M te mande pou yo te fè m fè yon ti pale avèk li, yo di m yo pa ka, yo pa ka pale kounye a. Donk, ou pa gen okenn garanti ke se avèk ravisè w ap pale tou. Paske gen moun ki gen nan antouraj ou ki ka konnen pitit la pa rantre, ou gen difikilte, epi yo pran pòz se ravisè, epi ki pa gen okenn rapò. Donk kounye a fòk ou ta gen yon garanti ke ou pale avèk pitit la, ne serait-ce que menm pou kèlke segond, di yo fò w pale ak pitit la. Ou pa ka pral bay lajan san w pa pale ak pitit ou a pou konn kote w pral bay kòb la, èske se bon andwa a. Sa a s on minimòm pou egzije ravisè yo, fò w tande vwa pitit ou a, ou pa egzije sa? Wi, m di yo sa wi. Si pou yo fè m tande vwa l, yo di m yo pa ko kapab. Epi yo fè, yo rakwoche. Donk pitit ou an.